Byenvini yon lòt fwa sou chanèl IMC Agence de Conseil en Images et Relooking, kote w ap jwenn de tanzantan de trè bon konsèy ki ka ede w jere imaj pèsonèl ou. Mwen se Irma Mars Candio. Nan videyo jodi a, nou pral konsidere kèlke pyès e fi e gason konn chwazi pou yo konpoze teni pou y al travay nan biwo ke yo ta dwe evite. Tout enstitisyon yo, tout antrepriz yo pa genyen menm kilti vestimantè. Genyen ki trè konsèvatè, ki adopte yon kòd vestimantè fòmèl, gen lòt ki asoupli, ki pa ni two fòmèl, ni two dekontrakte, e gen lòt ki adopte yon kòd vestimantè dekontrakte. Nan de ka sa yo, anplwaye yo gen yon sètèn libète nan chwa pyès pou yo konpoze teni pou y al travay. Nan videyo sa, nou pral konsidere yon antrepriz ki gen yon kòd vestimantè fòmèl, tankou bank yo, kabinè davoka yo, administrasyon piblik la, e ministè yo, òganis otonòm yo, etsetera. Nou nan vès, chemiz, kravat, tayè, chemizye, jip, wòb, etsetera. Jis avan ke nou kontinye avèk videyo sa, m ap pran tan m pou m remèsye nou chak ki te gentan abone a chanèl la, ki te pataje kontni chanèl la. E ou menm ki pa fè sa, m envite w klike sou bouton wouj k anba pou w kapab abone a chanèl la, share videyo a, like videyo a, ale swiv nou sou Instagram, sou Facebook, e envite zanmi w a fè menm egzèsis la. Premye pyès ke nou pral pale la konsène medam yo. Se yon talon ke nou souvan wè yo pote nan biwo ke yo ta dwe evite. Se stiletto. Stiletto a se yon soulye a talon wo, bou a trè pwenti, li alonje, talon an trè wo e li trè fen. Li mezire 13 santimèt minimòm. Se yon pyès ki chik, se yon pyès ki fòt, a li menm sèlman gen kapasite pou l mete tout kò w an valè. Depi pwent pye w, janm ou, kwis ou, hanch ou, do, epol ou, li gen kapasite pou l mete yo an valè. Se yon pyès ki ekstrèmeman seksi, o pwen ke yo konsidere l kòm yon zouti de sediksyon. E pou jan ke li atire atansyon sou kò medam yo, sou demach medam yo, se yon pyès ke n ta sipoze evite pote nan biwo. E dezyèm rezon ki fè ke n ta dwe evite pote l nan biwo, se yon pyès ki pa komod nan mouvman ditou. Pandan ke ou ka gen pou deplase de tanzantan de yon biwo a yon lòt. Sandal a talon wo yo ke nou souvan wè nan biwo tou. Menm si yo gen talon, men yo pa apwopriye a biwo, sitou biwo ki gen kòd vestimantè fòmèl yo. Menm si yo gen talon wo, yo pa ka ranplase soulye fème. Sandal a talon yo se de pyès a evite nan biwo ki gen kòd vestimantè fòmèl. Lòt pyès nou pral konsidere yo konsène medam yo toujou, se les imprimés animaux. Enprime animo yo se de pyès ki reyalize nan tisi ki bay aspè po bèt, tankou zèb, tankou leyopa, tankou tig, tankou sèpan. Se de pyès chik, se de pyès seksi, men ki gen yon kote agresif ladan l. Se de pyès sibkonsyamman ki ka eveye lapè kay kèk moun, ki ka fè yo santi yo agrese. Li pa enteresan premyèman pou n pote de pyès seksi nan biwo, ni de pyès ki ka mete kòlèg ou malalèz pandan tout yon jounen. Lòt pyès nou pral konsidere la konsène mesye yo. Se vès a kòl chal. Vès a kòl chal, se vès de seremoni. Jeneralman, kòl chal yo konn plase sou smoking, sou spencer. Men jodi an nou wè yo mete kòl chal sou anpil lòt vès ki pa gen karakteristik smoking. Men, osito ke yon vès gen kòl chal, li fè de li yon vès de seremoni, yon vès ou ka al nan gala, yon vès ou ka al nan maryaj, yon vès ou ka al nan sware, men pa nan biwo. Mokasen a piko, se yon lòt pyès ki konsène gason yo, ke nou wè mesye yo souvan pote avèk yon pantalon, yon chemiz avèk manch long, kravat. Men se pa yon pyès ke n kapab mete nan yon teni fòmèl. Mesye yo souvan fè l, men se fòk yo evite fè konbinezon sa paske mokasen a piko se pa yon pyès fòmèl li ye, li pa pou teni fòmèl. Li trè byen asòti avèk yon jean, t-shirt, avèk chino, men pa avèk chemiz kravat. Lòt pyès nou pral konsidere la konsène medam yo, se o corsage ou wòb a encolure danseuse. Encolure danseuse la, nou gen yon kòsaj sou mannequin an dèyè an la. Se yon pyès ki kite tout epòl ou avèk yon bòn pati nan do w denide. Li konn menm rive sou sen w. Yon pyès konsa ki kite tout pati sa yo san kouvri, li pa apwopriye a biwo. Se yon pyès pou nou evite, menm si yon antrepriz pa gen yon kòd vestimantè fòmèl, mwen menm pèsonèlman, m ap envite nou pa pote jan de pyès sa nan kèlkeswa biwo a, kèlkeswa kòd vestimantè yon biwo ta genyen. E dènyè pyès n ap wè jodi a, li konsène mesye yo, se chemiz a manch kout. Se yon pyès totalman dekontrakte e pa gen anyen w ka fè pou transfòme pyès sa an yon pyès fòmèl. Nou souvan wè mesye yo mete l avèk kravat, sou vès. Sa pa transfòme l an yon pyès fòmèl. Li rete yon pyès dekontrakte. E lè w fè l, yon sèl mesaj li voye ale. Li vle di ke w pa konn pyès yo, pa konn byen itilize pyès yo, pa gen yon grande culture vestimentaire. Chemiz manch kout, menm si l ke l te de koup dwat ou sentre, ou pa ka mete l ak kravat, ou pa ka mete l sou vès nan yon teni fòmèl. Gen anpil pyès ke nou te ka konsidere, men nou vle kanpe la. Men toutfwa si ou menm ou gen yon pyès ke w te vle ajoute ki pa t nan lis nou an jodi a, ou ka toujou ajoute l anba an kòmantè. Mwen se Irma Moscandio, mwen ba w randevou a trè byento pou yon lòt videyo k ap pote konsèy pou ou sou yon lòt sijè.